Nou nan Dèlma 83, ankò nan Pòtoprens. M ap di tou, nou sot fè yon bon pale avèk machann yo anndan mache ki dèyè a. Yon mache ke m panse ki reyèlman kolekte yon ekip fatra. Antouka, nou gen avèk nou la 2 moun, 2 machann la. Jenòm sa a se yon machann glas. Ou vann glas, fon ti, fon bay non w. Bobwa. Bovwa? Bobwa. Bobwa. Bobwa, ba nou ti, madam, ban m non cheri. Josette. Josette. Nou gen Josette avèk Bobwa la. Bobwa ap derape? Ap derape la, paske depi maten la, n atè a la, de ti grenn glas sa. Konnen bagay yo pa bon, malere pa gen lajan nan men yo. Bagay la pa di, bagay la pa bon pou moun yo. Konnen bagay, bon peyi Dayiti, moun yo p ap travay. Konn, sa k chita lakay yo pa wè nan anyen. Bon, depi a 5 è di maten m nan lari m avèk de ti blòk glas nan men m. Ou wè l pa ka vann nan lè sa a kounye a la. Bon, m pa bezwen di w anyen. Jeneralman, tout kiyès k achte glas nan men w la a? Bon, moun k ap pase souvan, yo bezwen ti bagay pou y al bwè lakay yo. Sa yo te genyen, fin nan men yo. Machann yo achte l tou la a? Non, machann yo pa achte. Machann yo pa achte? Yo pa achte, bon, yo pa vann. Ak ki kòb yo achte? Ak ki kòb yo achte? Yo pa achte. Depi ki lè w la ou menm, jeneralman, le maten? Bon, depi a 5 è maten a la. 5 è di maten? Wi. E ki lè w sòti la jeneralman? Ou gade dat ki lè l ye kounye a, li pral nan nenpòt 4 è, 5 è la, m poko ka deplase a de ti blòk glas. Se yon bèl ti rale w fè la. Ah, monchè. E depi a 5 è di maten, ou wè pye w ap, dlo glas la ap manyen pye w, pa gen aktivite. Ou konprann? Ou pa vle antre nan sa k pa sa. Ou rete la, w ap pase mizè nan solèy la. Bon, nou tande Wilson Jeudi, majistra nan zòn nan, li te bay moun yo 15 jou pou yo deplase. Bon. Pandan, tann mwen, wi. Pandan se tan, li pa bay okenn altènativ kote l ap met moun, li senpleman di, degaje w al chèche yon lòt kote. M kapab di w sa wi, Wilson Jeudi pa bay moun pwoblèm pou afè glas la non. Li pa toumante nou pou glas la. Paske se moun lòt machann yo, kòmsi ki pran tretwa, paske w konnen glas la, e anpil moun bezwen glas la pou yo bwè l, li yon bagay ki pa ka vann nan fatra, fòk se bò lari a pou l vann, paske se yon bagay moun ap bwè dlo, y ap bwè ji. Pale pi fò. Y ap bwè ji ladan li, epi se yon bagay ki ka vann nenpòt kote. Wilson Jeudi pa bay pwoblèm pou afè glas la. Li pa bay pwoblèm pou afè glas la. Non, li pa bay pwoblèm pou afè glas la. So, jeneralman, pa gen moun ki janm vin anbete w anyen pou afè glas la? Non, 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 pa gen moun ki di m anyen. Si m di w gon bagay ki di m pou glas la, e peche. Ok, trè byen. Joseph. E konpayi glas sa yo tou, se yo menm ki peye plis taks nan peyi a. Poukisa? E pou, ou konnen se gwo antrepriz yo ye, ou konnen se yo ki peye plis taks. Ou vle di m bagay ke moun bezwen an, yo peye plis taks pou li? Wi. Se pa jwèt. Non, antrepriz sa yo peye gwo taks. Depi se konpayi sa yo peye gwo taks. Ok, trè byen. Josette, e ban m yon ti, ban m sitiyasyon pa w la. Sitiyasyon pa m nan, nou menm e bò lari a nou chache lavi, manje pitit nou. Se ti la e bò lari a nou chache manje pitit nou. Gen de pafwa e nan men moun nou pran 500 dola ponya. Nou vin bò lari a nou pati lavil, n al achte ti grenadya, ti bagay, nou lote. Men yo di nou pa chita sou twotwa, men nou ta renmen yo ba nou kote pou nou chita. Yo lè yo di nou antre anndan mache, men anndan mache a nou pa ka al chita devan tab moun. Yo sipoze leve mezi nou menm yo pa vle deyò a, chache yon kote pou yo mete nou espesyalman, pou nou ka chache lavi nou, paske lekòl timoun nou pral ouvri, se pa sèl yo menm ki bezwen voye pitit lekòl, menm lè nou malerèz, menm lè nou pa ka voye yo nan gwo lekòl, men nou menm fò nou voye yo tou. E tout lekòl yo fòk ou peye? Ebyen, lekòl yo poko janm peye, nou pa ka viv, ebyen nou bezwen pou yo ta ba nou mache pou nou viv, paske se nou menm k ap goumen pou tèt nou, nou pa gen moun fè anyen pou nou, kèlkanswa sa n ap fè se nou menm. Men okontrè leta yo te dwe ankadre nou paske n ap ede tèt nou e nan sa nou fè a nou okipe pitit nou e nan sa nou fè a nou viv. Ebyen yo te dwe ankadre nou men se nou yo plis meprize, yo di y ap arete nou, y ap fè nou peye 500 dola. Bon, lè yo pran, lè nou pran gen 500 dola pon ya nan men nou, yo vin arete nou avè l. Al pran 5 jou. Yo arete w deja? Yo poko fè sa, yo di y ap fè sa. Men m pa ta swete yo fè nou sa paske se lè jou 5 jou a, se sa nou vin fè a pou nou jwenn yon pen pou nou pot ba pitit nou. Lè nou rive lè konsa, pitit nou ap tann chak swa, y ap tann nou pou nou vini avèk yon pen, yon lo bannann, yon lo patat pou n al ba yo. Ebyen, lè yo arete nou, yo di y ap arete nou, mete yon kote pou n al pran 5 jou prizon, pou n al bòsi. Bon, kisa yo vle nou fè? Èske nou ka al chita lakay nou? Èske nou gon moun nou pral mande? Èske nou gon moun ki wè nou? Ebyen, se sèl sa m t ap di. Josette, konbyen pitit ou genyen? Mwen gen 6 pitit. Mwen genyen 2 k fini, m pa ka gen okenn kote pou m voye yo, yo pa ka al travay. Paske m pa gen pèsòn. Lekòl enfimyè, yo pa ka rantre nan. Non, yo pa ka rantre. Bagay sa yo twò chè, m pa ka. Ti sa m ap fè a pa an mezi pou m fè, pou m kontinye yo, pou m fè sa. Trè byen, mèsi. N ap wè jedi. E jan nou di an, m panse ke se pou nou ta travay ansanm la, pou nou ta fòme yon òganizasyon pou nou defann enterè nou. Paske yo menm, yo konnen jan afè yo bon an, se konsa nou menm ti malere afè nou bon tou. Men non, yo menm yo gen dwa ap manje, yo jete manje a epi nou menm si nou te jwenn sa yo jete a nou ta manje. Pèp la konnen. Pou pèp la, Nèg yo konn sa y ap fè a. Pou pèp la, yo menm yo te dwe ap kenbe gwo bout kabrit ap manje men nou menm sa yo jete a, Mwen pa bezwen anyen. Si yo te wè nou e li nou te ka M pa bezwen lajan nan men leta, m pa bezwen manje nan men leta. Sèlman, ba nou yon kote pou nou fè 50 goud chak jou. Ba yon bay, kòm 50 goud jodi l ap fini. 50 goud chak jou l ap fini. On pla manje ap fini. Men 50 goud pa ase avèk ekonomi sa a. Egzakteman. Vi a chè, sa pou nou fè. Vi a chè. Vi a chè. Menm nou menm la, si pou n achte yon ti manje anndan, fò se 15 dola, 20 dola. Si w pa bezwen anyen nan men okenn. Konsa nou vin bò lari a, nou pa manje, nou pa ka achte. Ti sa n ap fè a. Pa reponn pou n achte yon manje 15 dola, pou n achte yon bagay pou nou bwè. Wè glas sa wè m ap vann la. Nou fè jounen konsa, al lakay nou konsa. Se nan ti sa n ap fè a, lè nou rive lakay, ti sa nou pote pou timoun, n a fè l, n a manje yon bagay. Wè glas sa m ap vann nan la. Men sa n ap fè a, nou pa an mezi. Paske si w vin bò lari a, w ap defann 40, 50 dola. Èske sa pou pot lakay, pou peye ponya? Èske sa ou ka jwenn pou al achte pou manje gwo 25, 30 dola ladan l? Ebyen, menm lè la, se pa, e Ayisyen an, e pa sexy yo sexy, se manje nou pa jwenn, nou grangou, bagay chè ap touye nou, nou pa ka viv. Konbyen jou ou travay la jodi a? Konbyen jou? Konbyen jou ou travay la? M travay la? E jodi a m vini. Le lendi m rete lave, apre sa jodi a samdi, m ap fè samdi m ap Ou travay 5 jou, 6 jou, konbyen jou? 5 jou. 5 jou, ok. Antouka mèsi, jan m di w la, m ap la demen, m ap la jedi, epi n a fè yon rale ankò sou sa. E n ap swete ke anndan an, moun ap kòmanse òganize nou. Nou pa ka aksepte fatra anndan an kòm nòmal. Wi, fò yo fè yon plas, si y ap leve nou, fò yo fè yon kote pou yo mete nou. Machann fwi apa, machann pwodui alimantè apa, machann legim apa, e konsa moun ranje mache, ranje tout bagay. Machann fwi apa, machann legim nan apa, machann pwodui alimantè a dwe apa, epi lè moun, epi gen mete pòt nan mache a pou moun ap antre, epi nou tout ap viv anndan. Òganize, òganize anndan. Trè byen. Nou t ap tande Josette la, ki sot bay opinyon l sou sitiyasyon, yon sitiyasyon ankò trè difisil kote ke moun yo jeneralman pa gen okenn swen, pa gen okenn efò ki fèt de la pa de Leta pou yo òganize anyen.